Kò a vrèman bèl, wi. La etranj, men vrèman etranj. Oh, jan bon se espas la menm. Mwen renmen l menn, m pap ba w manti, m renmen kote k gen pil pyebwa sa yo menn. Gen anpil lonbraj, nou ka repoze nou. Kèt! M santi m kòmanse fremi la man. Sa w panse de lakou a? Kòm ou konnen nou fenk vini, n ap swiv. Oh oh! Epa m poko wè teren foutbòl avèk teren baskèt. Moun bezwen kote pou m pran plezi m wi anba. Non, mwen menm, mwen pa kwè e pou teren baskèt ni foutbòl ou vin la non. M panse se aprann ou vin aprann se Soso. Sa w vin aprann se Soso. Bro, ou konn peyi a pa gen travay menn. E ann jis fokis sou sa ke nou vin aprann nan. Pase m konnen w se yon nèg ki renmen fanm, brother. Ah! Èske w ka, sa m di w la? Èske w ka pa renmen fanm nan moman sa? Monchè, aprann nan bon vre, men jan m wè lakou sa ye la baz, gade bèl pyebwa. Sitou kote m wè teren baskèt anba la a, ou ka fin fokis sou lekòl la sèlman menn. Bro, m konprann sa w di a wi, brother. Men, si nou fokis sou sa ke nou vin aprann nan, l ap pi bon. Pase, Tande, tande, plezi a konte tou menn. Fò w konnen plezi, tout kote w pase frè. Kote plezi a ye, la n prale. Kote plezi a ye. Sitou de medam mwen, de medam wouj ki, de medam wouj yo menn. Sa a m pa ka pa manje yo vre. De medam ki gen gwo mouda yo baz. M pa ka pa pran yo vre baz. Ede m di m fon ti poze la papa pou m ka fon ti kontwole lakou a. Konn espas sa menm non menn. Pa kont, m ta swete sa nou vin aprann nan nou fokis sou li sèlman. Wi. Piga, piga n al wè bo ti gason nan klas la pou nou pa fokis de sa nou vin aprann nan non. Sa w panse de ti medam sa yo patnè? Ti wouj la pa mal non. Non, pa korije nou menm. Imajine w premye jou nou antre nan kanpis inivèsite a menm. Pou paran w ap envesti tout lajan sa gad nan laj nou rive nou lekòl toujou menn. Ou fenk pa di wè fanm menn. Yo! Monchè pa sa pou wè non menn. A tout laj, menm lòske nou vin nan inivèsite a. Se vre menn, men fò n ka trip menn. Kounye a la, daprè ou menm la, ou panse m p ap gen youn nan ti medam sa yo? Sitou pou ti wouj la. Li pa mal menm. Mwen menm, afè m vin regle frè m, m pa nan ti gason a menm frè. M pa konn pou ou menm. Mwen, m pa nan bagay gason pitit. Sa m vin aprann nan yon m vin aprann. Aprè sa pou m chache wout mwen wi. Byenke ou pa santi lakou a yon ti jan etranj. Lakou a etranj, men l abitye pou pran pousyè lakou a wi. Madanm, tout kite m di nou yon bagay la, paske mwen menm m wè lakou sa etranj pou mwen, m pa konprann lakou sa. Pastè, e menn, kounye a misye ap vin ban m levanjil. Mwen m di w sa mwen menm, ti wouj la pa mal, fò m rive sou li. E pa paske m vin nan inivèsite kòmsi m pa ka gon ti mennaj pou m trip. Menn, p ap chanje menn. Ay chanje misye ap vin pale m la. Ou sonje lè n ap fè filo ansanm, ou manke echwe nan bagay fanm sa menn. Yo kounye a la, yon lòt etap ou franchi menn. Yo brother. Yo aksyon so pou nou boukle bagay yo menn. Sa c'est du passé. Kounye a nou nan tan prezan. Sa w gen la? Eksplike m sa w gen. Kisa w gen? Bon, bon, sa w pa vle di m kisa w gen an. Annik ou leve, ou pa menm di m anyen. Kot lòt mesye dam yo? Ah! Bon ou konnen n pa t tonbe menm kote. Chak moun al nan opsyon pa yo. Sa vle di nou poko janm rankontre ansanm avè yo la menm? Non. E, timoun, chita, chita. E, nou pa wè anyen la ditou, ditou. Sa k pase? Yo, timoun, lakou la pa bon non. Kòman sa? Kote m chita m ap pale avèk zanmi m nan. Kote m vire, m santi gen yon bagay dèyè m nan k ap fè m pè. Kounye a, pandan m vire tèt mwen, Ah. Yon bagay lèd lèd dèyè tèt mwen an wi. Ah, ou toujou ap fè move rèv ou menm. Ou toujou ap fè move rèv, ou konn sa. An nou serye? Sa l di a e vre? Mwen menm li di m sa m ap chache, m ap vire gade dèyè mwen m pa wè anyen. Genlè e sèl li ki te wè l. Sèl ou ki te wè l. Ou pa t wè l, li pa t ansanm avè w? Avè m li chita m wè moun nan dèyè tèt mwen an timoun. Ah, m pa pran nan sa. A yon fab. Fab. Sa s on fab. Nou pa kwè. Ah! Nou pa kwè. Ou pa bezwen menm di nou sa la, nou pa kwè. Ebyen ok. Ebyen ok. Wè jou nou tonbe nan pwoblèm nan, wè jou nou tonbe nan pwoblèm nan, dyab la ap manje nou pou kò nou. Bèl lakou sa, bèl lakou sa, m pa kwè gen bagay sa yo la menm menm. E kèk vizyon l ap fè, e. Sa vle di ou kwè nan sa medam yo ap di a? Non, bon, m ta fè kwè. Monchè, ey, wè, men de medam m t ap pale w. Wè, wè, gen bagay. Gen bagay. Nou pral kraze sa, tande frè. Mwen, m konnen w pa m sou sa mwen. M pral jere tou lè de pou kò m, baz. Yo, an pasan menn, mwen ki bèl ti bigay k ap pede bò do m la papa. On ti bigay la, m santi w pa fin twò fin lakou a, m pa konprann lakou a menm pou ye. A lakou a pa gen anyen papa. Depi lè m ap antre avèk tout san m tresayi menn. Depi lè m ap franchi baryè a. Nan tèt ou l ye. San m tresayi. Nan tèt ou l ye menn, nan tèt ou. Ou toujou ap met bagay mit nan tèt nou menn. Sa lakou a, yon bèl ti lakou konsa. Ou toujou ap met mit nan tèt nou menn. M pap ba w manti sèl ti bigay yo k ap anmègde m la, bagay ki te fè kò m ap grate m menm. Sa nou gen la? Ey, tann chita la m pa wè anyen. Ou tankou kisa? Mwen, sèl sa m wè la, e ti mayengwen k ap mòde m wi. An, nou pa wè anyen, anyen. Talè, sa w wè? Talè a pandan m chita, m ap pale de afè inivèsite a, men kòman pou nou jere tèt nou bagay sa yo. Kounye a epi, pandan m vire tèt mwen, men m santi kò m ap fè yon pakèt chè de poul. Kounye a, pandan m vire tèt mwen, m wè yon moun ap fè m konsa. Tankou l ap vin, l ap vin mòde m dèyè kou. Kounye a la menm epi m fremi. Kounye a m mande, m mande zanmi m nan si l pa wè anyen, li di m li pa wè anyen. A ou menm e nan tèt ou, e ou kwè nan sa w di an, piga, piga imajinasyon, misye ap di m sa, misye ap di m li santi la bagay, sesi sela. Depi lè menm m ap antre nan baryè inivèsite a, tout kò m fè chè de poul, kòmsi m pa m pa santi m abiye menm. M di misye lakou a tankou l ap kante, misye pa, l ap swiv. E pa ante an kafe. An w ap ri, wè, wè m sot jwenn, m sot jwenn avèk lòt mesye yo m di yo sa, yo kouri dèyè m wi, yo inyore m avèk sa m ap di a wi. A lakou a an kafe, ante sa. Nèg sa. A nan tèt nou sa ye. Nèg sa gon sèl pwogram nou te di vin lekòl la. Nou pa, ou pa kwè m tou? M ap lèse w, m ap lèse w. Wè mwen menm, m pa nwi mwen menm. Mwen menm sa m vin aprann nan se li, se la e li ladan m ap fokis. Sa vle di, si nou pa kwè, m pa gen anyen m pral di nou ankò. Men mwen menm, mwen wè bagay la, mwen di nou sa. Ou wè l a zye w? Nèg sa li, non sèlman li inyore, li inyore sa epi tou de bagay nan tèt li. Lekòl la pa enterese l, li menm se afè plezi l, bay chawa pete li vin rive la. Sa misye ap vin di la? Bay chawa pete li vin rive la, li menm so. M te di w, m te di w fè moun pou mwen menn. Antoulèka papa, kòm mwen gentan jwenn avèk nou, mwen di nou sa m pral chèche lòt de medam yo, lòt gwoup medam ki te ansanm avè nou yo, pou m di yo sa, pou m di yo sa nou menm lè nou wè, n a ban m respè. Ann ale non! Ah, e blag monchè, ki bagay wè wè. M chache m wè si m pa wè tou. Medam, nou pa remake anyen la? Non. Ebyen fè pridan tande. Poukisa? Paske la pa bon. Nan ki sans ou di l pa bon? Nan kisa? Kisa l pa bon? Nou pa kwè m tou? Nou pa wè sa w di a non. Chita m ap pale a zanmi m tankou yon bagay ap vin mòde m dèyè kou, ap fè grimas ban mwen. Jodi a ou fenk parèt nan yon lekòl, epi ou gentan wè bagay ap fè w grimas, se twòp fim djab ou gade oubyen? Granm maten sa? Oh, bagay la pa konsa. Ey, èske sa w wè a e tankou yon bèt oubyen? Èske e tankou yon bèt? Ou di moun yon bagay kounye a, mande w ap gade. Fòk ka di nou sa w wè a kijan w wè, si son bèt, ki fòm. Ki jan l fèt? Tankou gen cheve, gen cheve nan tèt li, li nwa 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 nwa, tankou yon demon. Li vini avèk men l konsa dèyè tèt mwen an. Non, ann pa inyore l, li gen dwa. Li gen dwa fè tankou ap tou, wi. Li ka fè tankou ap tou, wè ke nou pa ka wè. Bon, mwen te chita menm kote ansanm avè l. Ok. Sa vle di m kontan. Sa vle di chak nou menm, chak mwen di nou sa. Kounye a nou poko menm antre nan klas. Kounye a nou parèt jodi a. Kounye a ou te gentan wè. Ou te gentan wè dyab. Mwen m pa kwè bagay sa non mwen menm. Ok. M pa wè anyen, anyen, anyen. Ni m pa kwè anyen tou. Antouka, sèl sa m ap di, kòm li menm li fè tankou ap li wè l, m pa inyore l. Antouka, sa m ka di nou tout, ann fè pridans sèlman. Ann fè pridans.